flannè, yon nèg ki k ap met jwa nan kè l, men èske ou menm ou manke fè travay ou, oubyen jan w te konn jere l la, ou pa jere l konsa? Monchè Dondy, ou konn kòman mwen renmen madanm mwen monchè menn. Se tout premye plezi m fè madanm mwen, m fè madanm mwen kontan menn. Non, m konnen ke w renmen madanm ou, sèt, men kapab, pafwa tou nou menm gason nou toujou pote neglijans sou madanm nou. Dèske nou konnen fanm nan se yon bon fanm, li p ap fè grimas, li p ap li pa, anpi nou ko fin ba l kòb la, anpi fini, pafwa fanm yo bezwen soti, yo bezwen al pran ti plezi, bwè ti krèm, tou sa menn. Monchè DG m p ap ba w manti, bon, m sanse pa ka sipòte ankò, bro, paske m sot travay m pa ka jwenn manje, bon, e brèf, m p ap ba w manti, ban m ale paske m ap panse a bagay sa yo anpil menn, li p ap fè m mal. N ap gentan pale plis sou sa. Non, non, avan w ale, gen yon konsèy m ka ba ou. Konn kisa l ye? Chache konn kisa k pwoblèm nan egzakteman. Antoulèka de, Dondy, m p ap ba w manti, pwoblèm nan, m ap chache konnen, kòm ou di. Mwen, m p ap.